pa gen fanm ansanm avèk kenn pitit. Ok? Ou pa gen fanm ak kenn pitit? Non. Ou pa gen fanm ak kenn pitit, ou pa gen kenn fanm ou te pase moman ansanm avèk li tou? E kòman moun sa ka jwenn nimewo telefòn ou pi pou di w bagay konsa? Alò konsa m ta pral fè w tapaj konsa, pandan jan abit la klè, m ta gentan fè pale anpil devan l konsa. Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Timoun, depi nou wè m kontan konsa, Camille retounen pi rèd. Mes amours, m ap di yon gran mèsi a ou menm ki fenk abòne sou chanèl la, byenvini. E ou menm tou ki te gentan la, m ap di w byenvini yon lòt fwa ankò. E si w ap fè ti flannen sou YouTube la la, ou fenk tonbe sou ti tèt videyo sa, ou poko abòne ake nou cheri m yo, pa ezite fè sa, ou pap regrèt. Mes amours, jodi a m vini avèk yon ti tèt prank pou nou. Timoun m ap reatake mesye a nan fò. Papi, saluda mi amor. Saluda. Oi, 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 hola, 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 hola. Mes amours, jodi a m vini avèk yon ti tèt prank pou nou. Adje, timoun kè m fè m mal paske prank sa tèlman dur. M pap eksplike prank lan. Sa vle di mes amours, si w ap gade ti tèt videyo a, w ap gentan wè tit prank lan. Men fòk ou rete branche jiska lafen pou gade ti tèt videyo wa. Ok! Timoun m santi m kontan paske m gen lontan m pa fè prank sou ti tèt chanèl la. M ap tann mesye a sot travay. Timoun adje, kè m fè m mal paske mesye a sot travay tou fatige epi m ap prank li. Nou va eskize m si nou wè videyo a ta va long paske fò m fè ti tèt prank sa aswè a la. Nou chita la n ap tann mesye, bebe ap dòmi. Pou m ka kòmanse ti tèt prank lan timoun, mwen pa chache yon kote pou m mete kamera sa. Men se nan kwizin nan m ap mete. Rete branche mes amours, kòmanse ekri Team Camille anba videyo a. Mes amours fè m wè nou, ekri Team Camille. Gen anpil moun ki t ap mande m plezi, ebyen cheri Camille ap vini ak plezi pou nou. Gen moun k ap mande m prank. Mes amours! Baby darling, ye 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 ye, n ap pral prank papa, ye ye, mwah, n ap pral prank papa chéri. Timoun nou retounen ankò, mesye a poko janm vini timoun m enpasyant. Timoun fiyèl an nou pa kite m dòmi. N ap vini, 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 n ap vini. Few moments later. Timoun, m gentan kouri vin nan twalèt la la, m pran pòz se pipi m vin pipi. I nan chanm nan ake timoun yo la, aprè i soti pi vin nan salon an. Mwen, m gen pou m fè on ji, pandan m ap fè ji a, m ap pwofite enstale kamera timoun, m poko konnen kòman m ap enstale kamera sa. Sa vle di mes amours, rete branche. M ap enstale kamera pandan m ap fè ji a, pou nou ka demare ti tèt prank lan, paske m pa vle li twò long. Pa ezite abòne mes amours, anpil plezi pral vini sou chanèl sa. Mwa. Cheri m fin fè ji a, w ap fè sandwich yo? Dakò. W ap chita sou tab la? Janm mete nan pye w non. Ki fredi sa bebe, ou pa janm mete bagay nan pye w. Enben se pou tou fè wi. Pran, mande a pran silvouplè. Toma papi, toma. Cheri kote pou tou fè w la? Li ye? Sa ki lè la? An, mwen pa sa lè, mete nan pye w non. Ou wè m pran chosèt nan pye w. ¿Quieres pan, papi? Fè sandwich la paske fini. Ou wè achte deja? M bliye. An nou gade papa ka fè sandwich. Gen engredyan nan sa deja? Pa bezwen anpil non. De m ap manje sèlman, li bon. Nan nan koupe li pa twò cheri. ¿Quieres galleta? Toma. Kòman sa te louvri bebe? Ouvri nenpòt jan, li pa ouvri deja. Ou vle 3, m fè 3 pou ou. Non, mwen vle 3. Pa di fredi non cheri. Misye a vin pote dlo a pou mwen cheri m frèt. M di oh, monchè li fè fredi deyò a la. M te di w sa wi. M montre w telefòn nan lè misye ekri m nan m te di pozitif. Cheri, Bondye ki fè misye pa la. Paske misye kouman voye m nan tango sèti cheri. Seriously. Patnè w voye nan tango sèti a nèg. Misye pa tango se moun ki te jwe. Yo, cheri. Se di a pa jwe non men mwen misye ap mache konsa. Mezanmi gentan prèske 10 è wi. Tande, lè w sòti deyò a, tout moun anba fredi. Sa vle di depi maten fè fredi yo a te yo a te tou prepare. Se moun. Mwen bon mwen ke pou la. Kisa l di? Bonswa Vanessa. Bonswa Vanessa. Moun yo k voye mesaj ba w la wi pou nou sa. M pa konn non. Ou wè moun nan ekri m an kreyòl di konsa nou di. Claro oh oh. Mesye moun nan ekri w di si mwen vle ekri w an kreyòl. Nan kiyès li ye non, nan kiyès li ye. Men gade mesaj la pou wè. M pa kwè se bon moun sa voye mesaj sa. Banm kanpe. Paske nimewo sa mwen a se yon nimewo Sendomeng li ye, 809. Epi wap ri cheri ki moun sa? E moun sa ki wap bat fò? Oh bon mwen rèd la ap bat sou ou wap di kè ou pa bat fò cheri. An men rele rele moun nan. Pase on nimewo ekri w cheri wap di konsa ou pa konn ki moun ye wap wap oh. Ou wè sa moun nan di la? Depi 2014 li te pase moman ansanm avè w. 2014 lè w t Ayiti ou poko te vini, ou poko te vini Venezuela non. Kote moun sa jwenn nimewo telefòn ou? Cheri se yon reyalite wi se. Kòman si son reyalite a? Bon cheri bèy la vin nan telefòn wap di si son reyalite kòman sa? Cheri ou ki fè moun ekri m pou ka fè videyo. Waw mwen ki fè moun ekri pou fè videyo ok. Cheri ki moun ki voye mesaj sa baw? Men men sa m konnen. Wè timoun yo poko dòmi m pa nan fè diskisyon ansanm ak ou. Malfè di si Sousa pa konn w ap di m ki moun ki voye mesaj sa ba w. Msye kan m fè konnen amò. An nou fè yon ti chita sou kanape a pase mwen rele nimewo a, m ap rele nimewo a pou m konnen ki moun ki voye mesaj sa ba w. Gen lòt tapaj m ap fè. Oh. Ekri moun nan mande kiyès li ye, ou moun pa ka ekri nan telefòn ou pou w ap di m se mwen pou ki mande ki moun li ye. Kòman m fè mande moun nan ki moun li ye a? W ap rele moun nan. Kote moun nan jwenn nimewo telefòn ou, kòman moun nan fè ekri w? Gen lè w panse, gen lè w panse se yon tapaj k ap fèt la. Moun nan ekri w ap di konsa se mwen k ap fè tapaj cheri. Kòman mwen k ap fè tapaj la? Rele nimewo a, se nimewo a pou rele wi. Rele nimewo a. San sa m ap pran nimewo a pou m ka rele mwen menm. Pase m pa ka kòb avè sa. Kote moun nan jwenn nimewo telefòn an cheri? Kòman m fè konnen kote moun nan jwenn nimewo telefòn ou? M pa konnen kote moun nan jwenn nimewo telefòn ou. Kòman m fè konnen kote moun nan jwenn nimewo telefòn ou? E ou pa e ou pa vle fè nimewo a? Poukisa ou pa vle fè apèl la? Cheri m pa konnen Bebe fè apèl la. Ok. Si w pa konnen nimewo a, poukisa w pa fè apèl la nan WhatsApp pou rele moun nan? Anben verite moun nan ap pale. Pandan Daylen la, je klè, m ta pral nan fè, m ta pral nan fè tapaj sou Marco pou bagay. M fin fon ji m di w vin fè, vin fè sandwich la pou nou ka manje. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Poukisa w pa vle fè apèl? M ap di w fè apèl la w pa vle fè apèl. Bon cheri m pa konnen moun nan di m fè apèl. An moun nan e pou nan nimewo menm paske w pa konnen moun nan w pap rele moun nan tounen? Ou pap rele moun nan back? M pa pral fè ken pale fò devan pit la la. M pa pral fè ken pale fò devan pit la la cheri. Gen nou bliye konbyen tan nou gen la nap viv? 13 ans wi, 13 ans. Ebyen ok. Pase moun nan, se gade m, gade m, m wè ki lè ye la epi m wè, m wè mesaj la moute sou. Papi. Hum, chaje. Ou sonje m konn ap fè tapaj ansanm ak ou. M konn ap di w bagay sa. Kòman moun sa fè jwenn nimewo telefòn ou, pi voye di w yon bagay konsa? Moun nan di w depi 2014, depi 2014 li te pase moman ansanm ak ou, li gon pitit pou ou. Li gon pitit pou ou. Moun nan gon pitit pou ou. Chaje. Voye mesaj vokal ba moun nan, m pa konnen. Kiyès ou ye? Wap fòkè nèg m pa konn kiyès ou ye wap vin di m konsa ke map fè je chèch. Ou konn ki moun kap pale avè m nan? Map rele moun nan. Map rele moun nan. M di w fè apèl la ou pa vle, ou pa vle ou di w pa konnen moun. Si w pa konnen moun nan poukisa ou pa vle, ou pa vle fè apèl la? Moun nan kap voye mesaj la, m pa konnen kiyès ou ye. Tande? M panse se ou kap fè yon tapaj wi cheri. Ah ou panse pandan Jan Darline klè m ta bay fo tapaj konsa? M pa konnen ki moun ki voye mesaj konsa cheri. Depi 8 an 2014 m pa nan malpwòpte sa yo konsa mwen m gade m wè m di moun nan kaka paske m pa konnen moun nan. E poukisa w pa vle fè apèl la? Bon m konnen moun nan la fucking pou apèl la cheri. Moun nan pa vle pran, moun nan pa vle pran, moun nan pa vle pran apèl la m ap rele. Men kenbe bit la pou mwen. Pran pran telefòn nan pran mwen pou m fè apèl la. Malpwòpte sa yo papa. Kenbe bit la pou mwen m fè apèl la. Paske m demoralize. Bon, kite men lanmou kite men lanmou demoralize. Yon mesaj moute nan telefòn ou m di w m wè se yon mesaj ou di w pa konnen ki moun. M di w rele moun nan ou di w pa konnen ki moun. Ou di w pa konnen ki moun, kòman w fè pa konnen ki moun? Moun nan ekri w nan nimewo, m pa konnen kote moun nan jwenn nimewo w. Moun nan ekri w nan. Moun sa k ap ekri m nan, ou sot fimen, ou sot fimen kaka oubyen ou sot fimen kisa? Moun nan, moun nan ekri w nan telefòn ou, ou di w pa konnen moun nan. Non, mwen pa nan, mwen pa nan radòt sa yo papa. Gade, si moun nan, chache, chache. Gade wè si w ka jwenn moun nan pou rele, pase mwen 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 pa rele moun nan, mwen depi m jwenn moun nan, m ap bagay. M pa nan malpwòpte sa yo non papa, mwen menm. Kote moun nan jwenn nimewo pou yo ekri w yon mesaj konsa cheri? Kisa m konnen? Moun nan Kisa m konnen? Kisa w konnen? Kisa m konnen? E kote moun jwenn telefòn an tou? E pa se mwen m mande. M pa nan radòt sa yo papa. Timoun nan rèd tou mwen. M pa konnen sa w di m pa konnen sa w ap di m nan. Bon timoun nan bay deyò men pale kaka moun nan pase m pa pale devan devan m pa nan radòt sa yo papa mwen menm. Toutan moun nan pa pran apèl la aswè la m pap dòmi. Toutan moun nan pa pran apèl la aswè la m pap dòmi mwen menm. Moun nan di w konsa depi 2014 li te pase moman ansanm ak ou, li gon pitit 8 ans daj pou ou. M pa gen fanm ansanm avèk kenn pitit. Ok. Ou pa gen fanm ak kenn pitit? Non. Ou pa gen fanm ak kenn pitit, ou pa gen kenn fanm ou te pase moman ansanm avèk li tou? E kòman moun sa ka jwenn nimewo telefòn ou epi pou di w bagay konsa? Alò konsa m ta pral fè yon tapaj konsa, pandan jan abit la klè, m ta gentan fè paran pil devan konsa? M pa ka konprann bagay sa papa. M pa ka konprann bagay sa. Oh. Cheri men nou gen 2 timoun. Nou gen 2 timoun, nou gen 13 an depi n ap viv, 13 an. E pa. Cheri, banm di w yon bagay, wè moun nan k ap ekri a, m pa konn kiyès ou ye. Ok? M pa nan jwèt sa yo, m pa nan fòm plezante sa yo mwen menm, paske mwen m pa nan, mwen si m pa nan tenten, m pa nan fòm bagay sa yo, ok sa m. 13 an depi n ap viv. Pou yon moun jounen jodi a ap vin ekri w nan telefòn ke li gon pitit 8 an pou ou, pito m pa pale fò. Cheri, banm di w yon bagay. Ok. Cheri, wè, m pa nan, m pa nan, pito m vag tande papa. Paske m pa bezwen demoralize la menm. Cheri ou panse ou èske ou panse wap fèm yon bagay konsa bebe? Okipe moun sa kèk moun yo kèk moun yo voye pou fè malpwòpte la vin fè bagay vin vin bay mwen sa lè pa nan fè video mennen sou entènèt ankò menn pase nan fè video ak timoun yo bay epi moun ka panse moun ki wè ki te konnen mwen ki te konnen w kap chache nimewo nou pou fè vye gagòt pou ka divize nou pakèt estera menn 2014 2014 bagay epi 2014 kounye a epi 2014 kounye a moun sa vin ekri m la. Ou pa wè sa moun nan di, ou pa wè sa, ou pa wè sa moun nan di nan mesaj la cheri. Cheri pran son, pran son, pran son pou li mesaj la. Pase mwen m poko janm kwè bagay sa son reyalite li ye. Pase dat nap viv bebe. Banm di w, cheri, banm pale ak moun nan pase cheri moun nan m pa konnen moun nan. Premyèman m pa konnen kiyès ou ye. Dezyèm m pa konnen kote w jwenn nimewo telefòn ou. Se pa vre? Twazyèmman, 2014 m te rankontre w, m te pase moman ansanm avè w. Kote m te pase moman ansanm avè w 2014? Sa se yonn. Epi 2014 m te pase moman ansanm avè w, epi se kounye a w vin ekri m 2022 w vin ekri m. Oh, moun nan di gon pitit 8 an ak ou wi. 8 an, pitit la gen 8 an. Pitit 81 ansanm ak m. Ohohoho m poko ta pri chaje. Ou konn sa m pa ka konprann kote moun nan jwenn nimewo telefòn ou. M pa ka ri tande nèg. Papi. M pa ka ri papa. Pwoblèm. Papi. Pase cheri e pa ni 13 jou ni 13 13 13 13 13 semèn nou gen ansanm. Cheri 13 an wi 13 an nou gen n ap viv la 13 an. Pou moun nan vin chwazi kounye a epi vin ekri w vin di m konsa se yon tapaj m ap fè. Wap dim si son tapaj map fè, ki kote map fè tapaj sa la? Mwen dayè pou kòmanse mwen menm lèm gen aksè nan telefòn an epa mpa janmen nan telefòn an konsa. M annik klike bagay la poum gade poum ka gade lè may ba pit la tete, m wè mesaj la parèt. Nimewo sa son nimewo sendomeng li ye. Mesye kote ou di nou jwenn telefòn an? Anben kèk moun ki ta Ayiti ki vin ale sendomeng. Sa m pa ka konprann nan kòman moun sa fè gen telefòn an. Djononse, m pa konnen kòman moun nan fè gen telefòn an. M pa nan radòt sa yo papa mwen menm. M pa nan radòt sa yo tande papa. M pa konnen kòman moun nan fè gen telefòn an. Pase. Oh mezanmi 809 se nimewo sendomeng sa ye. Sa pa nimewo Ayiti. Sa pa nimewo Ayiti. Sa pa nimewo Ayiti. Oh tèt chaje. 2014 epi se kounye a moun nan kounye a map byen pase ak epi Wè, m pa anvi fè move san pase m gon timoun map bay tete, m pa anvi fè pale anpil wè map pale la wè map pale klasik m pa anvi fè move san pase pit la depann de mwen se mwen pouki bay tete pi ka pi ka nouri wè. Mesye men. Mwen eksplikasyon pam kòman moun sa fè jwenn nimero telefòn ou poukisa se poukisa son bagay konsa moun nan voye diw cheri se paske moun nan konnen w oubyen ou te ou te nan yon relasyon ak yon moun. Men men sam konnen kòman moun nan fè jwenn nimero telefòn ou pandan se tan 2014 2014 se pa Venezuela m te vini 2014. 2014 ou te vini Venezuela jis nan mwa me ou te vini wi an mwa anvan ou te vini an. Ou wè depi m fin depi m kwaze w bebe. Tout avw tout manman w Venezuela cheri. M pa janm yon seri de gagot cheri. Depi m kwaze w, m pa nan koze vagabondaj, m pa yon seri bagay cheri. M nan travay m ap pale ak ou nan telefòn. M vin lakay la m ap pale ansanm ak ou nan telefòn. Ki fanm sa ki gwòs pou mwen sa la? Alò fanm sa gwòs pou mwen yanni gade m gade epi gwòs pou mwen. Chaje. Wè pa fòk nèg m tande vouzan. Map fout bloke nimewo telefòn nan menm. Oh bon bon anben si moun nan pa vle pran apèl la banm telefòn nan poum ka fè apèl la cheri. Pase m pa ka konprann bagay sa men. Nou pa ka nou pa ka nou pa ka nou pa ka viv konsa epi. Bebe, aprè tout tan sa cheri nap viv alò se kounya pou yon moun ta va vini vin di bagay sa alò cheri ou pa son moun ki vle moun nan ekrim? Premye mwen kote jwenn nimewo telefòn nan. Wè sa moun nan di, ke li te pase moman ansanm ak w, ki se la. Cheri ki moun sa ki te pase moman ansanm avèm? Kiyès nou wè ki te pase moman ansanm avèm sa? Alò malpwòpte a se kounye li ka vin ekri aprè tout tan sa, e kounye li ka vin ekri, e vin 2014 la ki moun te ye 2014? Cheri kòman w fè konnen jis Venezuela m te ye? Moun nan di men je w chèch w ap mande m kiyès m ye. Se yon moun ki konnen k bay nimewo a cheri, kòman moun fè konn nimewo telefòn an, si nou chanje nimewo telefòn? E sa m pa ka konprann nan wi. Ki fanm te pase moman ansanm avè cheri, m pa gen fanm te pase moman ansanm avè l. Malpwòpte ki pa gen epi fè yo voye piga fon CD estera la menm. Alo? Wi. Se kiyès sa? Mawon pa di gen fime. Sista Landy tonbe! Gade yon tèt prank! Landy gentan fè w règ mo la pitit! Gade kòman Landy tonbe sista! Landy ap joure! Wisline kap pale la, se Wisline, baby, Wisline. Li tonbe sista, di Team Camille, di Team Camille and Wisline. Cheri, sista, Landy tonbe, lè m moute Landy mesaj la gade, kè a bat vit, vye pou vin pale, vin pale, wè jodi a map fè w respekte m, vin di Team Camille. Map pase w Landy tande, map pase w Landy. Sista, wap okipe, wap okipe Carmenta, wap okipe. Nou pran yo, nou pran yo, nou pran yo. Mwen mesaj la moute, di oh. Epi jan mesaj la fèt la ankò, se ane sa m te kite Ayiti, m te Venezuela menm. Mwen mesaj la moute, m di kounye se kounye a mwen konnen ya vin bèl sa menm. Cheri. Yo, sista, ou pa ta fè m sa non papa. Ki bagay bon ka sèvi l konplis nan prank lan ka sèvi l. Mes amours mes amours m pran y m pran y aswè a. Sista mèsi bebe. M pran y. Esa w fè m papa. Sista an m te konplis nan ti tèt prank lan di team Camille cheri di team Camille di team Camille. Mes amours, mes amours. Mes amours. On ti, map fè sandwich pou nou ka manje men m tou fatige wi nèg. Epi m wè mesaj la men m si, m gentan sou, m gentan sou biskèt m si men, m di kiyès ki voye mesaj sa banm kote m wè nimewo telefòn an menm. Ah. Wouyy! Map chèche yon teknik pou m ale nan telefòn nan pou m ka li mesaj la pou m montre mesaj la. Sista, kounya la Landy ap pale, lap bagay se la granmoun sa tonbe sou tèt, bagay sesi sela, granmoun nan fè jwenn nimewo telefòn ey, lap di yon pakèt koze. M anvi ri m pa ka ri, kounya la lap chèche, lap chèche kote m mete kamera, map bare, map kanpe yon fason pou m pi pa. Mes amours! Oh nou byen pran misye wi oh m te di w sa, m te di w sa, m te di w sa, m te di w lap tonbe. Sista sorry tande m tap di moun nan m tap di moun nan vye koze sèlman paske m pa konnen m wè mesaj la moute yon ti kote m jwenn telefòn nan m pa konprann paske m te Ayiti nan moman sa yo aprè m fin kite Ayiti m nan pe konbyen tan m gen deyò e se pa manti mesaj la fè m kòmanse ap di kiyès moun sa. M kòmanse ap demwalize sista wa eskizem pase wap e Samantha ki fèm joure sim joure wi men bebe ap kriye. Kòman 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 ou ka fè di Samantha ki fè w joure ou pa te konnen si se li ki te dèyè a telefòn nan. Non se ou fèm joure yo ki epa ou mete pou fè prank. Anmweyy nou pran yo nou pran yo nou pran yo nou pran yo sista m tèlman kòmsi bagay kounya la lè lèm di banm telefòn nan se poum ka diw aksyon kounya la lè lè mwen m rele w pou ka pran telefòn nan pase janm te planifye a m te gentan diw depi w wè lap rele pa janm pran apèl la Se lè w wè mesaj aksyon nan, depi w wè apèl fèt pran y. Kounye a, l ap bat l ap chèche y toupatou, toupatou anndan kay la, l ap gade kote m mete kamera a. Kounye a m konn bon fason li pa wè kote m mete kamera a. Oh! Ou pa tande mesaj vokal li voye ba w? E pa de joure li pa joure w non. M pa tande yo non, bon se pa m pa tande yo. Mes amours! Humm. Wè wè ki risk m pran on prank m ba maranm aswè a timoun. Si nou te renmen ti tèt prank sa timoun kòmante like pataje epi si w fenk tonbe sou ti tèt video sa cheri pa ezite abòne ou pap regrèt se sista m wi ki te konplis m nan ti tèt prank lan. Nou byen planifye ti tèt prank lan timoun. Men bebe m nan ap kriye timoun bon mwen kwè. Ven acá, mi amor, ven acá. M pran papa m pran. Sa vle di mes amours. M pap fè sandwich yo kounya, m pap fè sandwich ankò. Wap fè sandwich yo? Wi. Wi ou sipoze fè yo cheri. M fin fè ji a, sa vle di wap fè sandwich yo pou nou ka manje. Mwen mesaj m di, m di cheri kisa moun nan voye di. Ah cheri mwen mesaj, lè m gade mesaj, cheri m poko janm ka fin li mesaj la, moun nan di oh 2014 li te kouche ansanm ak, m pa konn m te kouche ak yon moun. Moun nan, oh li gon pitit li konn ap pase mizè Sendomeng, m pa te konnen m gen moun ansanm avèk li. Timoun, humm, sa vle di. E dayè n ap pale tou wi. Wi papi, wi, wi, wi papi, Yeah. Yeah bebe. Darline di m prank pa pè. Poukisa fè pa banm sa? Paske l ap gade nou. Paske Darline timoun depi wè n ap pale nou te mèt kòmsi se pa pale kòmsi bèy depi wè n ap pale li pa renmen pale anpil. Sista, pa tande mesaj yo mwen te fase yo pase m joure. Ti frè anm nan ake madanm ey ki te konplis anm nan prank lan. Antouka ti frè trayi w. Yo, ti frè. Kèt men, mesye, Kasamèl, kè m si, kè m sou biskèt, kè m ap bat fò, Kamèn ta di konsa, oh, e pa kè m ap bat fò. Kasamèl, kè m pa bat fò paske m konnen m tande yon bagay se verite, non. Kè m ap bat fò, m di, kèt mesye men, kote moun sa soti ake bagay sa la? Ou konprann? Antouka w tonbe cheri m pran w. M pran w jodi a. Ou mèt efase mesaj yo m pa di anyen la non. Pase chak lè mwen vin di gagòt se Dayèn map gade m pa vle di gagòt wi. Christine ta pran mo nan dèyè pou bon. Antouka sista cheri mèsi mèsi paske w te konplis anm pou ti tèt prank lan. Map di yon gran mèsi a ou menm ki te reti yon ti kal nan tan w pou te gade ti tèt prank sa mes amours. M di nou rete branche, rete branche pou yon lòt video. Konnen ke Louisens Family renmen nou anpil. Di Team Kami. Team Kami. An en en. Ak fòs, ak fòs pou di Team Kami. Team Kami. Team Kami. Team Kami. Timoun m gen lontan m pa fè prank, m pran y, m pran y. Ciao, n ap wè pou yon lòt video mes amours. Mwah!